Bonjou pou nou tout. E n ap eskize m paske nou eseye medyatize yon pati nan entèvansyon yo pou pèmèt ke chak timoun kapab remake dwa yo ak devwa yo nan tout sosyete a. Kisa ki pèmèt ke mwen kapab vin la jodi a? Se paske gon moun ki te pwoteje dwa m. E pa respekte dwa m non, ki te pwoteje dwa m e ki respekte dwa m e ki vin pèmèt ke m kapab, an retou, respekte dwa pa w. Nou pale de dwa e devwa ki pèmèt ke chak timoun ki egziste, yo egziste paske yo leve nan fanmi. Nou dakò? Si yo leve nan fanmi, menm o tan de gè, yo pwoteje timoun. Nou dakò? Yon timoun ki malad, yo pa vle voye l lopital, se yon dwa yo vyole pou ou. Yon timoun ki menm jan avèk ou, ki nan zòn bò lakay ou, li pa al lekòl, se yon dwa yo vyole pou li. Yon timoun ki pa jwenn lwazi pou l jwe, yon timoun ki pa gen dwa avèk vi prive l, kòmkwa li pa ka pale avèk yon zanmi pou l di l yon bagay epi l kenbe l kòm sekrè. Si w vyole dwa sa a, ou vyole youn nan dwa fondamanto yo. Yon timoun ki fèt, ki mouri, ki pa gon non. Yon timoun ki fèt, k ap viv, men ki pa gon non, ki pa gon sinyati. Yo rele sa dwa d'avoir un nom et une nationalité. Yon timoun ki ap viv nan yon famiy monoparantal, men ki pa viv nan yon fwaye. Fòk timoun nan viv nan yon fwaye. Timoun nan pa ka viv nan yon famiy nikleyè. Kidonk, li pa ni ak manman l, li pa ni ak papa l. E si l pa ni ak manman l ak papa l, fò l genyen yon komite de jesyon ki fè sa, pasasyon sa pou li trè byen. Fò l gen lwazi, fò l genyen kèk bagay ki ka pèmèt ke li malad l al lopital, li gen pwoblèm li fè tout sa yo, men pèspektiv la kisa l ye? Se pèmèt ke demen si Dye ve, ki se 20 novanm, chak 20 novanm, nou patisipe avèk tout timoun lekòl, swa an inifòm, pou kapab konnen dwa yo ak devwa yo. Demen si Dye ve, lekòl La Relève la ap òganize pou ane sa a, men ane k ap vini, se kapab lekòl sa a k ap òganize aktivite sa a. M pral pale la a. E ki pèmèt ke nou konn dwa nou ak devwa nou pou jamè, kèlkeswa kote nou rive, pou moun aprann respekte dwa nou. Yon moun k ap pale ansanm avèk ou, li avanse konsa, se yon moun ki pa respekte entimite w e l pa respekte dwa w. Si m ap pale avèk yon timoun, mwen pa ka mete men m sou epòl li. M pa gen dwa sa. Paske fò m gade distans entim avèk distans de sekirite m ansanm avèk li. Mwen dwe mete m pi lwen pou m kapab pale ansanm avèk li. Mwen pa gen dwa pase men nan kou yon elèv si li pa genyen yon relasyon familyal ansanm avèk mwen. Sa a, se tout sa yo nou pral eseye pale sou sijè sa a demen si Dye ve. Kidonk, chak 20 novanm, nou pale de Konvansyon entènasyonal dwa dè zanfan. Chak 20 novanm, kisa nou pale? Konvansyon entènasyonal dwa dè zanfan. CIDE. CIDE, Konvansyon entènasyonal dwa dè zanfan. Kidonk, demen si Dye ve, direktè la gen pou l chwazi yon kantite de moun bò isit la pou kapab ale nan mach sa, ansanm avèk tout lòt lekòl k ap la yo, Batis Maranata, tout lòt lekòl yo nèt ap la, ki pèmèt ke nou kapab vini e gade kòman fòmil lan fèt, epi ane k ap vini, si se non lekòl sa ki sòti, se nou menm ki pral mete ansanm pou n kapab òganize menm tip daktivite sa. Èske nou konprann? Si gen kesyon m ap pran paske m pa t gen tout tan sa pou m pale avèk nou. Mèsi anpil. Tout moun ap la pou kapab enonse kèk dwa ke nou konnen ke nou genyen. Dwa a ledikasyon, dwa a la sante, hein? Dwa? Dwa? Dwa au jeu et au loisir, le droit d'avoir un nom et une nationalité, le droit de vivre en famille, hein? Tout dwa yo. Le droit de manger et de ne pas gaspiller la nourriture aussi. Wi. Autre dwa ke nou konnen ki kapab pèmèt ke nou reyisi lavi nou e moun respekte nou e yo respekte nou, nou respekte yo. Ane sa a, tèm nan se Timoun se lespwa. Timoun se lespwa. Kidonk, ou menm, mwen kwè w se lespwa. Mwen menm, mwen te pase menm jan avèk ou nan menm laj. E si moun pa t respekte m, jodi a m pa t ap ka fè moun respekte m. Oke? Yo te respekte dwa m, jodi a m respekte dwa moun. Kidonk, lè m wè yon moun sòti pou derespekte yon lòt moun, mwen fè l respekte dwa w, paske mwen la pou pwoteje dwa pa w. an menm tan. Nou konprann? Non sèlman m respekte dwa m, m respekte dwa pa w, men si w sòti pou vyole dwa on lòt moun, lefè ke mwen nan yon enstitisyon ki la pou fè moun respekte dwa moun, mwen fè w respekte dwa pa l. Nou konprann? M ap mande w bat yon gwo bravo pou tèt ou paske w ap patisipe ansanm avèk mwen. Mèsi.